Sa w pote mwen la? Chèche m vin chèche, demen se fèt mwen. Yeah, I know. I know. You know? Yeah, mami. Yeah, I know. Ou konnen m konn tout bagay sou ou, cheri. M konn koulè prefere w, m konn laj ou, m konn kote w rete, m konn ki manje prefere w. Mwen, ki manje prefere m? Ou bay mwen si? Avè kisa m konn ankò? M konnen si m ap ba w kado demen, m konn kisa l ta sipoze ye pou m ba w pi bèl kado a. Menm ex ou a p ap ka ba ou l. E kisa ankò? M konn kijan, m konn ki pati nan kò w ki pi sansib, san m poko janm wè w ni touche w. M konn kijan pou m ta sipoze souse krèk ou. M konn, ah, m konn twòp bagay. Èske w konprann? Menm jan tou konn anpil bagay de mwen tou. Ki koulè prefere m? Ki koulè prefere m? Oh, si m gen si m pa gade. E pa sa m di w, e pa sa m di w, e pa sa m di w, e pa sa m di w. Ki koulè prefere m? Nwa, blan. Vwala, ou wè m di w, li konn anpil bagay de mwen. M di nou sa, li konn anpil bagay de mwen. Èske w konprann? Fanm nan konn anpil bagay de mwen. Ki pati prefere m nan kò yon fanm? Reponn wi. Dèyè. Men ni, men ni, men ni. M di w, fanm nan konn tout. Non, non, ou konnen l, fò w di l, ou konnen l. Sa vle di moun yo konnen m la tou wi. Ou konnen l, ou konprann, ou konnen l cheri. Nan vizaj ou, ki pati m pi renmen? M pa konnen. Ah, pa fè sa, Mona. Don't do that. Serye wi. Men al nan mesaj yo. Pati w pi renmen nan vizaj mwen? Wi, al nan mesaj yo. Sa, ou sou pik ou aswè a. Sa Toto gen la? Se fèt mwen wi, e pa fèt ou non. Ah men cheri, men m ap fete, m ap fete ansanm. Ou pa reponn kesyon non. Reponn kesyon sa epi pou n fini. Ki pati m plis renmen nan vizaj ou? Zye m. Tout sa w di bon wi cheri. Konn tout ti bagay yo nèt. Tout sa w di bon. Ou konn, pase mwen m di w, ou te mèt chwazi menm zòrèy ou t ap di la li t ap bon. Ou konnen e tout menm bagay. Bon brèf, e kisa k ap genyen pou birthday la la demen la? Anyen. Ki aktivite? Pa gen okenn aktivite, ti sòti, ti, ti, ti. Non. Oh, sa twò egi talè. Wi. Men ti bagay sa yo. Antoulèka, e bon, kòm li pa minwi la, si m te konn fini live mwen a lè sa yo, m te ka, but m panse ke m ta sipoze moun ki di w e bòn fèt anvan. M ap voye adrès mwen an pou ou, pou ka voye kado. M pa konn sa w di la non, konsa bay. Ou toujou gen menm adrès lan? Wi. Ah men, ou di w ap voye l. Ok. Desann live la mwen tande chè. Desann live la tande. Desann live la. Desann live. Si mwen moute nan live ou, si m gen kè m ap voye demand pou m moute nan live ou. Gade wè fanm, se bagay pou moun pè. Ou gen, e w ap goumen ale sou. Ou pa bezwen goumen ale sou cheri. Pa bliye kòmsi yon sèl nou ye. Tankou gen anpil moun ki panse, ki konn panse de bagay sou nou men e pa vre. Ou konprann se ti zanmi m, m trè apresye l e li apresye m. Bon m pa konn si w apresye m anpil? Oh afè pa m wi. Alèz. E jan m anvi wè w la ou anvi wè m tou? Afè pa m wi. Èske w anvi wè m tou? M pa anvi wè w. Ou pa anvi wè m? M pa anvi wè w. Oh, gade pa m lèd. Jou fèt mwen. Ou pa lèd. Ou pa lèd. Ou pa fè sa. Ou pa lèd. Gade pa m lèd. Ou lèd la. Fon ti vire ankò m. Sa pa anvi ban m kado a wi men. M ap ba w kado. Oh. M sonje, ou sonje lè w te fèk monte nan live la. Monte nan live la. Epi boum. Kaka vre. Kaka vre. Antouka. E m ap voye w ale cheri. Nan, m ap eseye pou lòt. Ok cheri. M ap monte nan live la. Lè fèt mwen. Pou voye 3 lyon pou mwen. Non, bon ou mal di cheri, 4 lyon. Plis 5 lyon plis ti bèt pou nou manje. Ase lyon pa ka. Gon lòt bagay ankò m ta pral di, m pap di l. Yeah, men nou tout gentan konprann li. Wa m bezwen di l menm. Bon w ap jwenn li. Ay Toto. Yeah, bye. Bye bye. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Me voici. Wi cheri, ou fin pran kè m la konsa epi ou lage. Ou lage m nan zen, tout moun ap ekri m, y ap di Toto, m ta renmen a fanm sa, Toto, m renmen fanm sa pou ou, Toto, sesi. Tout bon vre wi. Tout kote yo met videyo nou, tout moun ap di shit, fanm nan match a Toto epi ou ale konsa. Ke m kanpe nan lari w ap pase machin nan sou mwen cheri. Ke m kanpe nan lari w ap pase machin nan sou mwen. Non, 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 pa di bagay konsa. Oh, cheri. Quelle idée? Sa w kite pou mwen aswè a? Lanmou, lajwa, lagete, tout sa ki bon pou yo, cheri. Tout sa w genyen ban mwen yo. Ale. Vlap. Tout sa w genyen ban mwen yo. M ap ba w tout cheri. M sere tout pou ou. Depi lè n fin pale a, m kite tout sa m genyen yo nèt pou ou. Ban mwen yo non, kòmanse non. A m pral fèmen live lan. Ou konprann? M pral li, ou mande m li twò ta. Non, ou ka ban mwen yon ti bagay avan w fèmen li. Ou konprann? Yon lòt fwa cheri. M gentan fatige mon amour. M gentan fatige. Ah. Ou fè m desi. Pa desi cheri. E mwen pou ta desi paske ou fin pran kè m ale. Ou pa janm tounen. Ou ban m di w. M toujou la wi, m toujou ap swiv ou, m just pa monte. Yeah, a men se sa. Ou pa ka kòmsi ou se moun ki te abandone m nan, epi ou vini w ap pase m lòd konsa, li pa fè sans. Non baby, m pa t abandone w non, so m toujou la m ap swiv, m just pa monte live. Non, non, depi w pa voye demand, konnen w abandone m. Non, oh, don't do that baby, pa fè sa, pa di bagay konsa. Pa fè sa El Papito. Kote w pral la? M pral chache yon zanmi m nan travay. Toujou ap mete de seri de bèl ti video sou paj ou, trè nice. Ah, ou konn ap gade? Yeah. Lè nou wè. Ok. Nou wè, ou wè wi. On ti, èske ou te mete yon kolan ble, yon bagay konsa? M pa fin sonje non. Men te gon, m pa konnen, yon bagay ble sou ou, m pa sonje. Kilè? Youn nan video sou paj ou an la. Ou se swa ou te gen yon wòb oubyen yon kolan oubyen yon bagay men l ble. Sou paj ou. Yon ti video m renmen. Kolan ble, yon ti bout, li tankou, tankou pou spò, right? Yeah. Ti kolan, oh. Yeah. Ah, jodi a sa se live selibatè? Yeah. An fèt, live lan vire lontan. Depi lè live lan, m poko janm fè yon live selibatè. M poko janm gon nèg ki abite Dubai la. M bezwen nèg ki abite Dubai. Dubai ou ye la aktyèlman la? Non, m pa Dubai. So, m bezwen moun ki abite Dubai. M bezwen nèg Dubai. Oh, ok. M pa kwè m gen moun sa yo la. W ap jwenn moun Delma 32, Oh, non, Delma 31, w ap jwenn Kafou, w ap jwenn Delma 33. W ap jwenn Petyonvil. Degaje w pran youn nan sa yo la. Mwen pa twò manti sou yo. M pa kwè, m ap jwenn. Ou p ap jwenn li la. Gen moun Dubai la mezanmi. On moun la pou ta voye demand la m aksepte w fò m ta wè foto pwofil ou tou sou yon chamo. E m pa kwè w non chamo, ou pa sou yon chamo pa voye demand. M bezwen nèg Dubai. Antouka cheri m pral voye ale la wi paske men lè ale a la map fè la pou m lage kòm la. Sa gentan fèm mal wi. M kontan wè w wi. E pridan nan wout lan ok. Mwen menm tou cheri bye. Pridan. Pran swen tèt ou paske map bezwen w pou yon bagay tande cheri. Anben ok mon amour bye.